Sa rive, ou menm ki ap viv Ozetazini, zanmi m, konfye Arnaud nan zafè taks pou lakay ou. Ou menm ki Etazini ankò ki vle vwayaje safe nan tout kote w ap fè, tout kote w prale nan travay ou bagay, se Avnod ki referans ou. Nou genyen Easy Tax sou aplikasyon Avnod la epi nou genyen Avnod Car pou chofè yo. Nou bezwen 50 chofè ki ap viv Orlando, Florida, wherever kote n ye nan state Ozetazini an, nou kapab antre an kontak avèk nou kounya pou kapab anrejistre kòm chofè nan Avnod. Mezanmi, pou tax sa, Avnod se number one. Antre sou app lan epi seleksyone yon ajan ki pou sèvi w pou kapab fè taks pou ou. Nan zafè transpòtasyon, Avnod bay sèvis, nou menm nou bay pi bon pri nan zafè transpòtasyon. Ou menm ki pral wè ti mennaj ou, zanmi w, fanmi w, Avnod se referans lan Ozetazini. Mezanmi, gade videyo sa ki pral vini aprè a pou kapab konn kijan pou kreye login epi kijan pou itilize sèvis Avnod la. Mezanmi, abòne ak paj la epi gad ti videyo a. Men kijan nou kapab kreye login sou app la mesye dam epi pou n itilize sèvis Avnod Car. So, li byen fasil, nòmalman lè w fin telechaje app la, ou ale sou aplikasyon ou genyen sou telefòn ou an yo, ou chèche aplikasyon Avnod la, ou klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou li, n ap wè agoch gen 3 ti ba ki parèt. W ap klike sou 3 ti ba agoch la, w ap wè yon kote ki make Sign in, Join with us, sa vle di s'inscrire. Ou klike sou li, epi lè w klike sou li, w ap wè kote ki make Log in to your existing account. Sa vle di konekte avèk kont ou gen ki egziste deja. But, si w pa gen yon kont ki egziste deja, w ap gade anba a, anba a, w ap wè yon ekriti an ble ki make Sign up, w ap klike sou Sign up la. Lè w klike sou Sign up la, kounye a l ap ba w kote pou w kreye kont pa w la. W ap gade nan app la, w ap wè kote ki make Let's get started, sa vle di ann kòmanse. Epi la, li di w create an account to get all features. Kreye yon kont pou kapab gen tout features, tout bagay yo nan men w. Anba a, w ap wè kote ki make name, phone, email, password. Nan name nan, w ap ekri non w ak tout prenon w. Nan phone nan, w ap ekri nimewo telefòn ou avèk tout aryè kòd la. Nan email la, w ap ekri email ou konplètman. Nan password la, w ap kreye yon password ki se chif avèk lèt. Yon password ke w p ap bliye. Lè w fin kreye l, epi w ap gade anba, w ap wè yon ekriti an ble, yon gwo trè an ble ki make create, sa vle di kreye. Ou klike sou create la, epi kont ou kreye. Lè w fin kreye login nan, kounye a anba w ap wè li make already have an account, login here. Sa vle di ou gen yon kont deja, la l di w login here, ki vle di konekte la. Ou klike sou li, kounye a l mande w email ou te antre lè w t ap fè login nan, epi anba l make password, ou antre password la. Tankou nan sa a, m pral antre email pa m nan, ki se, ban m antre email la guys, yon ti pasyans, epi pou n kapab fè login nan. So, se byen rapid, byen fasil, se pa yon bagay ki pran tan, se trè trè fasil e trè pwofesyonèl. M fin antre l, epi m ap antre password mwen an, epi boom, epi boom, ou klike sou login. Ou klike sou login nan la guys, ann tann ki rezilta l ap ban nou. La li di m login successful, sa vle di mwen konekte avèk siksè. Kounya nou fin fè koneksyon an la guys. Pou moun ki bezwen sèvis taks yo, w ap gade agoch, w ap wè kote ki make Easy Tax la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou Easy Tax la, w ap wè plizyè non ajan ki ap fè taks pou nou guys. W ap chwazi nenpòt ajan ou vle a, ou klike sou non l epi ou pale avè l pou kapab fè taks ou alèz. Sa ki pi enpòtan guys, se ride la. Kijan ou kapab pran ride la. Ride la se sèvis ki menm jan avèk Uber a, ki se sèvis transpòtasyon. Nan mitan w ap wè kote ti machin nan ye a, w ap klike sou ti machin nan. Ou fin klike sou ti machin nan, w ap wè ki li monte konsa, ekran ap monte konsa, ou li ba w sistèm GPS la. Gon kote ki make where to. Gon kote ki make where to. Kote ki make where to a, sa vle di ki kote w vle ale. W ap klike sou li. W ap gade anba a nan trè ki an blanch la, kote ki make where to a, sa vle di ki kote w vle ale. E an anglè li ye guys ki fè l monte konsa. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap gade anlè a, ou wè l make ride offer. Sa vle di ride offer se òf ride ou vle pran an. Ou pral antre destinasyon ki kote w vle ale a. Anlè a, w ap yon ti pwen nwa epi anba yon ti pwen nwa. Nan premye ti pwen nwa a, w ap antre adrès kote ou ye a. Sa vle di si GPS ou aktive sou telefòn ou, nòmalman, ou ka just klike anba a, w ap wè kote ki make Use my current location, w ap klike sou li. Sa vle di w ap itilize lokasyon kote w ye a. L ap pran w otomatik. Lè m peze sou li, imedyatman m fin peze sou li, nou wè adrès mwen moute la, guys, ap tout nimewo kay kote m ye a. Byen klè. Epi nan dezyèm ti pwen anba a, w ap antre adrès ki kote w vle ale. Adrès ki kote m vle ale a, kòm se wikenn li ye, m bezwen al pran ti kòb nan yon bank pou m mete nan pòch mwen, m ap antre Banco do Brasil. Banco do Brasil. Epi, nan ki vil mwen ye a. Kòm São Paulo, nan ti vil ki rele Boituva, m ekri Boituva. M fin ekri Boituva, nou wè adrès la monte avèk tout nimewo kote bank lan ye a epi m klike sou li. Lè m fin klike sou li guys, app la ap monte konsa. Adwat, n ap wè yon kote ki make Est 4 dola 12, sa vle di sa se pri a, estimasyon pri kote w vle ale. Agoch, w ap wè kote ki make Upload Car, yo ba w ti machin nan, epi ou wè l make Est Time, sa vle di estatistik valè tan kote w prale a, se 8 minit li ye. W ap klike sou 8 minit la epi anba l ba w distans 3.31 kilomèt. Adwat, n ap wè kote ki make Confirm Ride, sa vle di konfime transpòtasyon an, konfime vwayaj kote w prale a. W ap klike sou li, epi li ba ou tout detay ride la, epi w ap klike sou Get Ride. Ou fin klike sou Get Ride, epi nou wè li an pwosès. Kounya, adwat, nou wè aplikasyon an monte konsa, li make Waiting for car. Waiting for car, sa vle di w ap tann pou chofè a asepte. Lè chofè a fin asepte, guys, n ap wè nan mitan gon kote ki make Notified, sa vle di li notifye ke ou pran chofè a. Agoch, w ap wè yon kote ki make Got Cars, sa vle di ou te pran machin nan. Si toutfwa ou vle cancel ride la, guys, ou vle cancel li, anba, w ap wè yon koulè wouj li make Cancel Ride. Ou klike sou li, epi ride la cancel. E si toutfwa ou te jwenn chofè a, epi nòmalman chofè a ap vin dèyè w, l al depoze w kote w vle ale a. C'est très simple, très facile, très rapide, guys, nou kapab itilize Avinode epi Avinode Car. Kontinye swiv paj la sou Facebook epi pataje videyo a. Mèsi a tout moun. Bye bye. A la.